Èske yon kretyèn kapab mete pantalon? Èske Labib entèdi pou yon kretyèn pa mete pantalon? Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se zanmi w frè Plezi ki vin pataje avèk ou la parole de Dieu. Jodi a nou vle pale sou bèl sijè sa a, èske yon kretyèn kapab mete pantalon? Èske Bib la entèdi pou yon kretyèn pa mete pantalon? Sijè sa fè anpil pale anpil, anpil eko, anpil diskisyon. E jiskaprezan, gen moun ki pou, gen moun ki kont. Tande byen! Se pa tout bagay ki ekri nwa su blan nan Bib la. Hum! Gen anpil bagay ki entèdi pou yon kretyen pa fè. Se pa rapò avèk disèneman ke Bondye ba nou, rema ke Bondye ba nou sou lòt vèsè, nou pral wè ke yon kretyen pa gen dwa fè sa. Pa egzanp, yon kretyen pa gen dwa fimen. Pa gen yon vèsè klèman dan la Bib ki di ke piga yon kretyen fimen. Non! Men la Bib di ke Votre corps c'est le temple du Saint-Esprit et que l'Esprit de Dieu abite nan ou. Moun ki detwi kò l, Bondye ap detwi l tou. Donk lè w fimen, li gen yon efè negatif li fè sou kò w. Donk kretyen an pa gen dwa fimen. Èske gen yon vèsè ki di ke piga yon kretyen jwe bòlèt? Non! Men Labib di ke kretyen an pa gen dwa renmen lajan fasil. Sa se kipid. Donk kretyen an pa gen dwa nan jwe bòlèt. E konsa tou, nou menm kòm predikatè, nou pa la pou n ajoute nan sa Bib la pa di. Nou la pou n di w verite a jan l ye a. Vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. Pa gen yon vèsè nan Labib ki di piga yon kretyèn pa mete pantalon. Non. E Bib la tou pa entèdi sa. Tande byen! Moun yo di Detewonòm 22 vèsè 5 di ke piga yon kretyèn mete pantalon. Bib la pa pale de pantalon. An nou li vèsè a. Une femme ne portera point un habillement d'homme, et un homme ne mettra point des vêtements de femme. Car quiconque fait ces choses est en abomination à l'Éternel ton Dieu. Fanm pa gen dwa mete rad gason, e gason pa gen dwa mete rad fanm sou yo. Seyè a Bondye di nou, li pa vle wè bagay konsa. Li pa pale de pantalon. Okontrè, Detewonòm pral ekri o setyèm syèk, e pantalon pral egziste nan dizyèm syèk. Donk, li pale de rad fi e rad gason. Okontrè, jodi a, gen pantalon fi, gen pantalon gason. Donk, tèks la pa pale de pantalon. Tèks la di, piga fanm nan met rad gason e piga gason nan met rad fanm. E jodi a, se sa nou wè lòm ap fè. Jodi a, lè w kwaze avèk yon fanm, ki rad ki sou li? Rad gason. E jodi a lè w kwaze avèk yon fanm, li mete l pi gason ke gason, fanm nan. Fanm nan mete l pi gason ke gason. Bout tenis li nan pye l, jeans gason sou li, mayo gason sou li, epi l ap balanse de bò, ou konprann? Gen fi menm ki menm retire tete yo, tèlman yo vle sanble ak gason. Bib la entèdi sa. E sa Bib la entèdi. Ou pa ka fanm, w ap met rad gason. Lè w se fanm, w ap met rad fanm. E jodi a tou, lè w kwaze avèk gason an li menm, ki rad ou konnen ki sou li? Rad fanm. Jodi a, gason nan met jip, gason nan met talon kikit, gason. Jodi a, gason nan met grèf, gason nan met alonj, perik, gason wi. Gason nan woze zong, nan zong long, gason. E lè w kwaze avèk gason an, li mete l pi fanm ke fanm. Li pi estera, li pi demwazèl. Jodi a, fò w priye anpil wi. Han! Pou pa pran nan labouyi mimi. Tèlman fanm sanble ak gason, gason sanble ak fanm. Bagay tèt anba nèt. Se sa Bib la entèdi. Li pa pale de pantalon. An nou klè sou sa. Tande byen. Se pa pantalon an an swa ki peche a. Men se fòm pantalon an ki pral peche a. Hum! Nan 1 Timote 2, vèsè 9 e 10, tout sèvant de Dye dwe konn vèsè sa. Que les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, ne se parent ni de tresses, ni d'or, ni d'habits somptueux, mais qu'elles se parent de bonnes œuvres, comme il convient à des femmes qui font profession de servir Dieu. Labib mande pou medam yo abiye desaman, avèk pidè e modesti. Donk, si pantalon pral.